Nan 8 è ap balanse nan 9 è. Gon demwazèl ki rele Anaïka, ki rele l nan telefòn, ki di l m devan an wi. Epi li sòti, li di a ban m kanpe devan epi m pa wè w. Epi m di o moun yo vini, li di wi. Kounye a m di ebyen kot Babas, li di Babas deyò a. Epi li sòti, anvan yo ale, tou lè 3 ap bay blag deyò a, y ap tri bagay sa yo. Epi lè l ale, li ban m akolad. M di ebyen oke. Kounye a m antre. Nan madi, nan menm jou an, kòm li s on moun, li konn dòmi deyò men li pa konn fè tout jou sa yo deyò. M wè l pa rantre, li pa rele m. M di a, petèt li ka pase kot mennaj li an, bagay sa yo. Epi nan demen maten, mennaj li an vin lakay la, li vin mande pou Sisi. Yo di li pa la. Epi mennaj li an ale. Aprè de twa minit, timoun ki te pase pran l yo, Anaïka vin frape baryè a, men te gen yon jenòm ki rele Cupidon. Li te kanpe deyò an, epi Anaïka vin mande pou Sisi. Yo di l Sisi pa la. Li etone. Epi matant mwen vin parèt, matant mwen di, o, bon yè Sisi pati, li poko janm antre. Epi l di an oke. M al nan repetisyon. Nan aswè, okenn nouvèl. Lè sè m konn sòti e mwen li konn rele, li di sis, men ki kote m ye wi. M mèt fèmen baryè m pa p rantre. M di ebyen oke. Li di demen maten m ap vini, m ap rele w pou w fè baryè a pou mwen. M di ebyen oke sis. M ap tann apèl, anyen pa pase. Nan aswè, m ap pale ak mennaj li an, n ap pale, n ap pale, anyen poko janm tonbe. Rele Sisi, san repons. Li te gen yon zanmi l ki rele Pascal, m pa t gen nimewo l. M fè tout rechèch. M gen yon zanmi m ki rele Arly. M di Arly, silvouplè, fè m jwenn nimewo Pascal. Li di byen oke m ap ba ou. Epi yo voye nimewo a mwen, m rele Pascal. Pascal di, sa k tonbe? M di nou pa janm wè Sisi. Li di, o, bon yo di Misty Jean te mete Sisi bò Senpyè, l te mande woulib, yo te lage l bò legliz Senpyè. Fè e vre? M di ebyen oke. Chak lè m moute kay tifi an, Anaïka, paran an pa janm vle bay Anaïka pale pou yo ban nou esplikasyon. Yo oblije rele Cubidon, Cubidon pa ka bay yon esplikasyon fiks. Nou moute, nou desann, n al nan mòg, lopital, anyen pa janm ka pase. Maten an nou leve. Nou ekri Misty Jean pa janm fè repons. Yo te voye nimewo Misty Jean ban mwen. M rele l, telefòn sone, sone, l pa janm pran. M ekri l pa WhatsApp, jiska no jou, li pa janm li mesaj mwen. E finalman, kisa nou gen kòm nouvèl? Yo t al dcpj, y al fè rechèch. Y al Taba, lè yo rive Taba, yo mennen kote sè m nan te ye. Yo boule l, anvan yo boule l, yo tiye l. Donk nou jwenn sè ou a ki mouri e ki brile. Wi, ansanm avèk bon zanmi l, Sebastien. Donk se yo de ki te soti ansanm e se yo toulè de. Yo te yo kat. Yo kat ki te soti. Ya. De antre, de bon zanmi antre, de bon zanmi mouri. E kisa nou jwenn kòm eksplikasyon? Ki kote yo jwenn yo mouri e kisa nou jwenn kòm eksplikasyon? Matant mwen di Anvan mwen, nou t al Petyonvil, gon moun, gon komisè ki di, voye medam sa yo Taba. Paske yo di yo jwenn 2 ti jèn boule Taba, fò y al gade si e pa yo menm. Lè matant mwen soti dcpj, yo monte Taba. Non, anvan yo monte Taba, yo pase kot Misty Jean. Misty Jean di, 2 mesye dam sa yo te mande woulib vrèman. Yo te lage yo bò plas Sen Pyè. Men sa m ap imajine lè m te monte an, si Levila tou prè bò plas Sen Pyè, m pa kwè ke sè m nan pa ase enbesil, li pa ase sòt, li pa ase idyòt pou l mande Misty Jean lage l bò plas Sen Pyè. Donk la nou jwenn kò tou 2 moun yo e se kisa swit la ye? Non, nou pa t jwenn kò a Taba non, men yo te voye nou al gade ki bò yo te ye, kote yo te boule. Yo gentan fin boule l, yo antere l Kazo. Se dwèt li matant mwen yo wè ki idantifye ke se li menm. Donk sa vle di ke menm moun ki brile kò a, se menm moun sa yo ki antere l oubyen kiyès ki antere l? Bon, nou pa konnen jiska mentnan nou poko konnen. Donk nou deja fè de demach oprè de la jistis, lapolis, kisa nou fè kòm demach? Nou fè sa deja. Raple nou kiyès sè w la te ye ankò? Nancy se te yon dansez. Mwen menm tou m se yon dansez. Men nou pa danse nan menm gwoup. Donk se kòman w ap viv disparisyon sa e ki si chokant nan yon sikonstans konsa? Pa konnen. Paske avè l m alèz nan kay la. Depi l pa wè m leve, li ki vin leve m nan kabann mwen. Papa m pa isi, epi papa m voye kòb pou mwen. Toujou di sis, men non, kenbe nan men w. Lè l sot nan repetisyon, li di sis m grangou wi. M di e vre. N achte manje nou manje ansanm. Kounye a m mande kisa m ap fè. Direksyon jeneral ayewopò a, ki gen nan tèt li Kolonèl Kevin Méhus, konfye nou misyon pou nou enfòme nou de diferant mezi ki pran nan ayewopò a pandan peryòd de pandemi. Mezi sa yo ap pèmèt ke ayewopò a akeyi o depa e a larive pasaje yo dan de meyè kondisyon. Kisa mezi sa yo ye? O depa, pasaje a lè l pral vin nan ayewopò a, ap remake ke sikilasyon an modifye. Te travay de konsè avèk komisarya de layewopò ki li menm pran kesyon sa an men e twouve yon fason de senplifye sikilasyon an pandan peryòd espesyal sa. Lè pasaje a ap rive nan ayewopò a, l ap kapab debake toutswit aprè wonpwen an. Kòman y ap akeyi li? L ap jwenn 2 charyo ki a dispozisyon li, gratwitman, e ke li pral fè fas a yon premye pwen de filtraj. Pwen de filtraj sa ap pèmèt ke se moun vrèman k ap pati k ap ka aksede a òl piblik la, sa vle di ke devan tout kontwa yo. Mentnan, pa rapò a kovid la, nou te nou menm nan ayewopò a fè de etid de kapasite, adapte kapasite nan sitiyasyon an. Donk, nonb de pasaje ke nou te konn akomode dan de espas, n ap konprann byen ke li pa posib pou n akomode menm nonb de pasaje sa. Donk, etid de kapasite a te mennen nou a pran sètèn desizyon. Pa egzanp, pasaje a lè ke l vini pase pwen de filtraj la, li pa pral aksede dirèkteman a òl piblik la. Sa ta pral ba nou yon konjesyonman. Donk nou prevwa kote ki gen espas kouvè devan ayewopò a, avèk de markaj o sòl. Donk moun sa yo, pasaje sa yo, n ap kapab kenbe yo an atant. Ok? Donk gen de moun o nivo kontwa danrejistreman yo, avèk de kontaj ke y ap efektye, k ap pèmèt ke voye enfòmasyon sa a nan premye pwen de filtraj la deyò a, ki pèmèt ke vi ke kapasite òd piblik la atenn, a se moman la, n ap kòmanse mete moun sa yo nan espas kouvè sa a ki prepare pou sa. Donk, Yon fwa ke pasaje yo gen aksè a òd piblik la, n ap remake ke, kòm nou sot wè l, o nivo kontwa yo, nou te enstale de ekran de pwoteksyon an plexiglas tout kontwa yo. Donk, sa pèmèt ke nou pwoteje ni pasaje a, ni anplwaye liy ayeryèn k ap fè tretman pasaje sa a. Mentnan, pou aksede a imigrasyon, ou pral pran yon pwen de kontwòl. Sa nou menm nou genyen yon pwen denspeksyon e de fouy ki kanmenm e kontwole pa la direksyon de sirete sekirite. Nan pòs denspeksyon filtraj yo, nan fouy, se yon pòs ase enpòtan paske fòk tout pasaje konnen ke li fouye nan asire ke pasaje sa a sekir avan ke l pran nenpòt ki vòl. So nou te mete, nou gen 2 machin ki an operasyon, n ap asire nou ke 2 machin sa yo, yo ap an fonksyon, yo an fonksyon an tou tan. Sètadi ke lè pral gen reouvèti ayewopò a, pral gen anpil fli de pasaje e lè 2 machin yo operasyonèl, l ap pèmèt ekoulman pasaje sa yo, sètadi ke tretman pou pasaje sa yo fèt de fason pli fluid e lè sa a, y ap kapab, n ap kapab respekte distansasyon sosyal la. E lòt choz ankò, nou kapab remake talè a nan vizit nou te fè a, nou te wè e makaj o sòl o nivo pwen de seksyon filtraj la. Sètadi, si toutfwa yon pasaje e malèt li ta gen yon atik ki entèdi, lè yo pral pwosede a fouy e malèt sa a, donk pasaje a, ant pasaje a e ajan an, donk sipoze gon distans pou l respekte l pandan ke ajan ap pwosede a fouy malèt sa a. Donk lòt choz ankò, nou pran lèzot mezi pou nou dezenfeksyon materyèl ekipman ke ajan yo ap itilize nan zòn sa a. Paske sa li ekstrèmman enpòtan pou n ap dezenfekte sa yo chak 2 zèdtan pou n asire n ke pou kenn moun pa kontamine. E m panse ke mezi sa yo ap pèmèt ke nou evite tout pwopagasyon de kovid 19 la donk o nivo de ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Jodi an se vandredi, vandredi 26 jiyè, alò jen 2020. Nan tan nòmal, lèzetidyan, lèzelèv t ap an plen nan vakans piske kanè t ap bay dènye vandredi nan mwa jen. Lè konsa, ant jedi e vandredi, tout timoun, tout jèn fin pran kanè. Nou t ap gentan konn santans yo. Sa k t ap pase, t ap pase. Sa ka joune, sa ka joune, e sa k pa pase, t ap gen randevou lane pwochèn. E trè sètènman, semèn pwochèn se t ap bakaloreya. Men nou pa la. Paske sekirite sanitè oblij, Leta te fèmen lekòl, fèmen inivèsite depi 19 jen 2000 avèk dekouvèt premye ka yo nan peyi a. 3 mwa pli ta, yon pakèt aktivite ki te fèmen tou, prensipalman lè aktivite ekonomik, lè pò e lè ayewopò te fèmen tou, se de desizyon Leta, e sa pèmèt ansanm desizyon sa yo, avèk yon pakèt lòt, ke jiskaprezan, katastwòf la pa rive. Pwonostik yo, jisteman, se te pou sansibilize moun nan popilasyon an, pou di si nou pa pran prekosyon, dabò nan nivo nou menm kòm Leta, answit nan nivo popilasyon an, ap gon ekatonb. Gen prekosyon ki pran, menm si moun yo rebèl, se la nature de l'homme haïtien. Se yon pèp ki fè 1803, donk moun yo rebèl, yo refraktè nan sèten ka. An depi de sa, gen moun ki te gen konpòteman responsab ki fè ke katastwòf la pa ko rive. E nan moman n ap pale la a, gen yon nouvèl dinamik ki devlope atravè laplanèt. Peyi yo kòmanse ap mete yo o pwen pou yo viv avèk maladi a. Nou menm tou kòm Leta, nou pa ka rete lwen, nou pa ka rete dèyè. Anpil refleksyon fèt nan 3 mwa e demi sa, bò kote syantifik, bò kote ekspè, bò kote moun ki gen gwo kapasite pou fè refleksyon lakay nou. Jodi an, konvokasyon ke nou genyen la nan ministè di tourism, se pou pataje avèk lapopilasyon dispozisyon ki pran nan nivo Leta a pou reouvri ayewopò la. Gen yon gwoup de travay, donk yon ekip restren ki te nan refleksyon e nan pwodiksyon sa yo jwenn kòm konpreyansyon, kòm konsta e sa yo panse tou sou ayewopò la. Gwoup de travay la te gen plizyè ministè ladan l. Sou tab la la nou gen 3 minis. Yo te nan ekip ki t ap reflechi sou kijan pou nou kapab relouvri ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Gen minis travo piblik la la, enjenyè Joiséus Nader, gen minis touris la, madam Myriam Jean, gen kòlèg Guy François Junior, André Guy François Junior, ki se minis delege bò kote premye minis lan, ki reflechi sou kesyon sitwayènte avèk patriyotis.